Ayisyen toupatou, Ayisyen an Frans, Ayisyen ann Ayiti, Nowèl ane sa a se yon Nowèl espesyal. Se yon Nowèl ki p ap fete menm jan ak tout Nowèl nou te konnen yo. Men malgre tou, Nowèl ap rete Nowèl, Nowèl ap toujou fete, paske se yon fèt kote ke tout fanmi, tout zanmi, toupatou reyini pou yo pataje, pou yo priye e pou yo fè aksyon. Ebyen, se pou sa, n ap di a tout moun, nan kondisyon ke n pral fete fèt sa a, n ap pran l jan l ye a, pou nou kapab prepare nou plis ankò pou lòt ane k ap vini, pou nou kapab pase yo, pou n pa pase menm jan Nowèl sa a pral ye a, men omwen n ap prepare nou an konsekans pou Nowèl la kapab pi bèl toujou e pou nou reprann abitid yo. Se vre nou tout p ap ka ansanm, se vre nou tout p ap ka fete ansanm, men kòm Nowèl se yon espri ke l ye, nou tout nan tout fanmi ke nou va ye, an nou rete solidè, an nou rete ansanm pou Nowèl sa a kapab toujou rete Nowèl. Se te zanmi nou Edwin d'Haiti pou asosyasyon AYEDA. Joyeux Noël à tout moun.